Legliz, m raple m lè m te dyab. Lè m te konn fè lamaji. M konn fè gwo bagay. Men pa pi gwo ke sa Bondye, paske devan sa Bondye ka fè, yon majisyen pa menm reprezante yon pil fatra. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Devan la puissance de Dieu, yon majisyen pa menm yon pil labou kochon. E pou mesye masonlòj k ap tande m yo, m ap di yo ke yon majisyen devan la puissance de Dieu pa menm yon pil fatra santi. Paske mwen m te majisyen tou, sa m ap di a m konnen l. Sa fè, m ap di chak grenn moun la k ap tande m, pa gade, kèlkeswa maladi k ap manje w la, kèlkeswa dyab k ap ba w defi a, pa bliye sa, Bondye pi fò pase tout sa yo. Bondye pi fò. M raple mwen, m gon jèn fi m te renmen. Pandan m renmen jèn fi a, epi li pa vle renmen avè m. M ap siyale l, li pa vle renmen avè m. Men li te ret nan zòn, m te ret nan zòn. Men chak aprèmidi, m te gen, m te vin fè zanmi nan zòn nan akoz de manzè. Konprann, tou abiye tankou se yon bon moun, bagay sa yo. Depi yon nèg malfektè, ou pa bon moun non, pa di amèn. M pran fòm bon moun, m mete bon rad, men m pa gen bon kè. Legliz te m di w byen, sèl Bondye ki ka chanje kè w. Se pou sa mwen renmen la parole de Dieu. David di, il restaure mon âme. E m ap tou di sa avèk ami des ondes k ap koute nou partout et ailleurs. Pa gon moun ki ka konnen lè yon moun dyab a ni lè li pa dyab. Sèl si Bondye sove l, li vle temwaye, l ap temwaye. Sa se yon sèl sekrè l ye. Piga w di entèl se zanmi m li ye, men nou te ret menm kote. Entèl pa dyab vre. Kòman w fè konn bagay konsa? Bon moun k ap dòmi nan menm kabann a moun nan pa ka konnen si l dyab. Alò se ou k ta pou di entèl pa dyab vre, kouman w fè konn bagay konsa? Se yonn nan sèk ki pi sekrè. Manman ap dòmi a pitit, manman ap vole lougawou chak jou. Pitit la pa kon. Sa a pa ka pataje. Sa se manman k pou di w li louga. Li lougawou. Sa, pitit la gen dwa lougawou la pou la manman pa konnen. Pitit la di manman m lougawou wi. Se li k pou di w li lougawou. Menm jan jodi a Bondye pran m, m ap temwaye, m di men sa m te konn fè. M te fè jeni an sòsèlri. M gen nèg ki konn disip de klas mwen nan vil Hinche. M gon bann nèg ki te zanmi danfans. M gon bann nèg ki te konnen m. Pafwa lè m pa nèg yo ri, nèg yo di monchè, bagay m tande w ap di yo, e vre yo ye. Bondye beni legliz la wi. Yo di pou bagay sa m tande w ap di a Manno, bon jan m wè son nèg ki renmen ri bay pwoblèm, ou toujou ap bay blag a moun, bay sa yo. Nan eta sa w te ye, ou kwè se vre Manno? M di mesye de m di nou byen. Labib te di pa gon sekrè ki kache k pap devwa, se la pwofesi. Tout sa k t ap fèt an kachèt ki ta parèt yon wont pou pa t pale, lè lesyèl libere nanm ou, w ap wè se pa wont li ye, se pou avili dyab, menm si sa yo lèd men fò w di yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Menm si yo lèd fò w di yo pou sove lòt moun. Se sa k fè w wè mwen, se yonn nan nèg atravè 17 an de konvèsyon, m gon liy m ap swiv. M tèlman gon liy m ap swiv, m respekte la yerachi biblik. Paske poukisa m respekte la yerachi? Paske m pa vle devni yon raketè pou lesyèl fin avè m. Ou pa di amèn. M wè nanm avan tout bagay. M wè le salut. M wè lavi etènèl. E sa k fè m gen 17 an la. M gen 17 an. Anpi gen nèg ki di, a tann gad ou nan bagay sa, ou ta dwe. Non, se pa sa ki enterese m. Labib di, que sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme? Kòman ou ta vle, jodi a, gon bagay m gon homme de Dieu ki esplike mwen, on homme de Dieu, on sèvitè pa nou k ap tande m aktyèlman la a. Pou on grenn mizik, on nèg, li fè on emisyon avè l, li mete sou YouTube, paske emisyon an gen anpil moun k ap tande, li mèt mizik la, on kretyen, on adoratè wi, tout moun ap tande mizik nèg yo nan tout planèt la, li rele sèvitè a, li di sèvitè a, si w pa retire mizik mwen nan emisyon an, m ap bloke kanal la. M ap fè YouTube bloke w kòm raketè paske w pa ka pase mizik mwen pou i gen tout moun sa yo k ap tande l, m pa gon pousantaj. Sa se bagay vòlè li ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò hein? Sa se bagay vòlè li ye. Levanjil pa ka vann. Sa se bagay visye, bagay raketè. Non, sa lè m tande bagay sa m tranble, m di kèt mesye. M di ki kote moun sa pwa? Sa i wè lajan sèlman, i pa wè. Labib di chèche premyèman le wayòm. Si i te wè le wayòm dè sye, se pa sa i t ap wè. Mwen m pa wè anyen, yo wè m nan m avèg m soud. M avèg m soud, m gon sèl bagay ki nan may mwen, levanjil dwe preche ale pi pi lwen. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Legliz, atravè Radyo Tabènak ki la, k ap transmèt mesaj sa yo, e pa de nanm k ap sove non. Genlè w pa dakò avè m non. E pa de nanm k ap sove non. Se pa de moun non Bondye ap levanjile, e pa de moun la, rapidman dyab ap, gade dyab lougawou ap pèdi pwisans non. E pa de moun la k t anchene lesyèl ap mete deyò non. E m ta renmen w konprann sa. Travay sa a, m ta renmen chak jou lè w se yon kretyen, bat pou wè Bondye, pou wè nanm avan tout ba. Levanjil avan tou. Bay levanjil premye plas, apre sa lòt bagay yo ap vini. Se sa k fè w wè, m ap tou di sa a tout ami dèzond k ap tande nou, nou menm se yonn nan nèg k ap fè efò pou fè levanjil. E n ap fè l jan Labib mande nou fè l. Tande levanjil pou beni, tande levanjil pou nanm ou sove. Tande levanjil pou levanjil ale pi lwen. Si w ka mete men nan travay la, mete men pou l avanse. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Paske pandan ou pa gen radyo, ou pa gen anyen, voye levanjil pi lwen, Bondye ap voye w pi lwen tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen moun ki fè gwo sakrifis pou dyab. Men yo pa fè anyen pou Bondye. Tout sa pou yo fè pou Bondye, yo wè li twò gwo, yo wè li twò lou, li fè yo mal. Men lè pou y ay touye yon moun kay dyab, yo depanse gwo lajan. Lè pou y ay fè espedisyon, yo fè gwo bagay. Men Bondye k ap ba yo lavi a, yo pa vle fè okenn sakrifis pou li. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? E se pou Bondye, si m gon sakrifis m ap fè pandan 17 an, m fè l pou Bondye. M fè l pou Bondye. Paske Bondye k sove m nan, li rele m pou m fè yon levanjil egzanp. Ou pa dakò avè m non la? Jèn fi a ban m pwoblèm. Manzè byen kanpe. Manzè anfòm. Men manzè refize ban m yon chans. M di si manzè pa ban m yon chans, mwen menm tou, m p ap bay yon chans tou. Si pa ban m yon chans pou m alèz, m p ap bay yon chans pou l viv tou. Paske m di lavi se yon dil li ye. Se jere m pa jere w tou. Men malgre m ap vin nan zòn nan lontan, manzè pa okipe m menm. Bagay sa yo, mwen tou kanpe nan sil, pa pran pòz sesi, pran pòz sela, bagay sa yo. Gon aprè midi m rele manzè. M al chita nan zòn nan m al bwè. Pandan m ap bwè konsa, epi m wè manzè ap pase. M kite tab la, m kite mesye yo, epi m rele. M di vin m pale w, m gon bagay pou m di avè w. Li di, genlè ou pa janm konprann anyen. Li di, genlè ou pa janm konprann anyen menm ditou menm. M di kòman? Sa w vle di pa la? Li di ou pa janm konprann anyen. Li di, on sèl bagay m ap di w, m ta renmen pou w di m ki kote w wè yo konn konpare krab ak pwason. M di kòman? Li di non. Li di krab ak pwason an viv, yo viv nan dlo. Se nan dlo yo tout viv. Li di men kan yo kite dlo a yo moute tè a, epi li di kòman li te di bagay li a menm, valè chak pran bò pa yo. A li di nan dlo a, yo viv nan dlo a, men kan yo kite dlo a, chak gon valè dife. A li di kote pwason ka rive. Non krab pa ladan menm ki afè krab sa monchè krab. Konprann? Ale di manzè di m si m konnen krab ak pwason gen menm valè. Ale di manzè fè m konprann ke li genlè li se pwason an. Paske moun k ap pale a, li p ap pale an enferyorite, l ap pale an siperyo. Tout sa w wè l di w negatif pandan l ap pale avè w se pou ou l ye. M di manzè pa gen pwoblèm. Kòm se krab m ye. Ou se pwason woz, pwason bèl koulè. Men li te bèl timoun vre wi. Men m pral di yon bagay, la beauté des humains, la philosophie dit, est éphémère. Se yon bagay ki ka detwi a la segond. Ou pa di amèn hein? Bote pa la pou lontan, se le salut ki la pou lontan. Ou gen dwa bèl jodi a, anvan w granmoun ou vin lèd. Lè w montre moun foto y ap di manti monchè. Nan eta sa dèyè w vin tchwi, gwosè dèyè w te gen bay. Oh, longè cheve sa e pa e bouton. Oh, ou menm, gad longè fontenn li. Yo p ap konprann se ou. Paske premye bote ou te genyen an, anvan w ale, li ka detwi nèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Sa fè, m pa vle pèsòn la ay pran bote pou afè, pou pa sèvi Bondye. Sèvi Bondye. Bondye avan tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Yon mechan ka degize yon moun tankou se yon monstre. M pral elimine manzè wi. Li te bèl fanm. Byen kanpe. M di pa gen pwoblèm. Si manzè ka fè yon bagay konsa. M di m ap elimine manzè monchè. Tande byen sa m pral di w la wi. Mwen gon sistèm ke m konn fè ki rele le système transcendantal. M esplike sa isi a deja wi. Kote m retire espri m nan kò m. M kite kò fizik mwen kouche lakay epi m pati an espri. Sa rele le système métaphysique. Se nan sistèm sa m konn peze moun nan dòmi. M esplike sa la deja. Avèk sistèm sa tou, m kay pran moun lakay li. Legliz, depi menm jou manzè fin di m konsa, pwason. Pwason avèk krab pa menm bagay. Ou konn sa k te vin nan lespri m? Manzè te yon ti fanm kout, ki koulè bwin. Li pa t nwa, li pa t fin wouj nèt. Li te gen gran pafouten. Epi li te gen fòm koka. Gwo dèyè, anpil moun te renmen manzè. Epi m di pa gen pwoblèm. M di si se konsa bagay la ye, m pral fè yon lòt jwèt. Legliz, premye bagay ke m fè, m degaje m kon m konnen. M ay lakay m yon bèl aprèmidi, m konn kay manzè, m konn kote manzè rete. Yo te gen plizyè chat lakay yo, manman chat k ap fè pitit. Kounye a m di pou m detwi manzè, fò m ka jwenn yon kilòt li, yon soutyen l, avèk yon bagay li konn met nan tèt li, oswa yon kòsaj. E m p ap voye moun pran l pou mwen, pou yo ba l lè bagay la pran lari, pou yo pa mete m deyò. Paske depi w fè yon bagay a de, li pa sekrè. Se sèlman sa w fè pou kont ou ki sekrè. Men depi w fè l a de, li pa sekrè. Ou mèt tann l ap soti kanmenm. M te di lè m ap fè tip de krim sa yo, m pa fè yo a moun. Menm nèg ki pa di kan m, gen moun m ap devye nan vil la, m pa fè, m pa kite yo konnen. Moun nan devye, yo pa janm konnen se mwen ki devye l. Pase yo nan sèk mwen, yo nan mistik avèk mwen, m te ka di yo sa, men se yon sèk sekrè li ye, gen bagay ki dwe rete sekrè. M ale m kontwole chat yo ki andan lakay manzè a ki koulè yo ye. M wè se pifò se chat gri. Rapidman m al lakay mwen. Nan zòn nan m tcheke, m tcheke, m tcheke, m tcheke. M jwenn yon moun ki gon, m jwenn yon gwo patnè lakay mwen ki gon chat, bèl chat gri bagay sa yo. M ale m ap jwe a chat la, m jwe avè l, m jwe avè l, m jwe avè l. Epi m rale sizo m. M koupe yon valè plim nan pwent ke dèyè a. M plwaye l nan yon ti papye. M al avè l. Lè m rive avèk plim chat la, m ale mete nan yon asyèt emaye, m bay dife, m fè l tounen poud. Lè m fin fè l tounen poud, epi rapidman, m ale gon priyè k rele priyè metamòfoz, le grand système métamorphose, priyè Sen Batòli Majorezon. Epi m antre nan dènye grad mwen, epi m koule yon kafe anmè. Lè m fin koule kafe anmè a, m lage poud ke chat la ladan l, epi m bwase l. Lè m fin bwase l, epi rapidman m bwè l. Epi rapidman aprè 7 segond, m tounen yon bèl mal chat gri. Epi m file, m pran wout kay manzè. Lè m rive, m pase pa dèyè, m moute mi an. Epi m kontwole, m tonbe andan lakou a. Lè m tonbe andan lakou a, rapidman, m fè sa m vle paske lakou a se yon lakou chat li ye. M rantre kote m vle, m parèt nan chanm nan, m parèt nan lasal la bò tab la, m wè moun k ap manje, m ap gade yo. M parèt, m ap gade manzè, ou konprann, pafwa ou konnen m pa yon bon chat vre, m foure tèt mwen bò jip yo. M ap kontwole tout bagay. Men pou yo menm se menm chat yo gen la yo ki la. E poutan manti, se yon malfektè k rantre. Se sa k fè m ap di yon bagay. Lakay mwen trè frajil. Pou moun k ap fè timoun lakay mwen, yo pèdi anpil timoun mouri avèk kriz, anpil timoun mouri mò sibit, san malad. Paske depi w gade chat lakay ou, lè w gade, w ap wè yon chat rantre menm jan ak pa w la, lè w konn se pa w la k bò kabann nan. Se yon lougawou. Li pran fòm pa w la. M pral ba w sa k pase. Pandan m andan kay la, m ap kontwole tout bagay. Timoun sou kabann, m nan chanm nan, moun yo nan lasal ap manje, ap bay blag, y ap gade televizyon. Mwen menm, m moute kabann nan, m ap gade timoun yo. M desann, tande, m anndan. Legliz, tande byen sa m ap di w la. Labib di sa, li di se pa Bondye k ap veye yon kay. Moun ou mete veye a, veye anven. Si se pa Letènèl k ap veye yon vil, k ap veye yon biznis, si se pa Bondye k ap veye lavi w, kèlkeswa sa w pran kòm pwotektè a, li fè kòve. Lapè Bondye avè w. Paske gen twòp trik atravè sòsèlri a, sa vin pèmèt ke gen yon pakèt bagay se Bondye ki ka ede w fè yo. Mezanmi, pandan m anndan, m ap kontwole tout bagay. Epi m ap veye manzè. M ap tcheke chanm, m ap tcheke chanm. M vin rive nan chanm manzè, kote m wè gen albòm foto l sou yon kwafez. Epi m wè kabann li, m wè sandal li, m wè kilòt li. Epi sa ki pi bèl la, m jwenn kilòt li tout sou kabann, tout anba kabann, tout anba tab. M di a m bon nèt nan bòl lwil mwen. Gade, kounye a se sa m bezwen m ap triye, sa k pi sal la, sa m pi renmen an. Sa k sal ni nan pati siperyè, ni nan pati enferyè. Sa k pi byen sal la, se li m ap triye nan yo. M pran yon kilòt ki byen sal. Non, gen sal, gen sire. M pran yon kilòt ki byen sire. Lè m fin pran kilòt la, m pase m pran soutyen, m pran kòsaj, m pran de grenn chosèt manzè. M pran tout m plwaye yo ansanm andan, m fè tout fon boul. Epi m kenbe yo nan bouch mwen, m soti pa dèyè a. Lè m ap soti, se lè m ap soti yo wè te gon dyab anndan. Pandan m ap soti, papa manzè t ap benyen. Paske w konnen majorite moun ann Ayiti yo fè beny yo deyò. Pandan l ap benyen pa dèyè a, m ap soti nan pòt dèyè a, epi rapidman m pake rad la nan bouch mwen. Pandan misye ap soti nan douch la, misye di, Gad yon koze! Gad yon chat vin pran rad pitit mwen anndan! Epi m gentan lanse mi an, epi m tonbe anba. M tande misye ap di moun yo, Mezanmi, gen yon bagay ki fèt la. Lè moun yo antre anndan pou yo gade, tifi a di, Mezanmi, men m gon kilòt la, yon kilòt ble m pa wè. Men m gon bagay, mezanmi, tonbe rele. Men mwen, m gentan ale avè tout, m pran tout m ale. Legliz tande byen. Premye bagay ke m pral fè avèk rad sa yo, m leve a minwi. Avan minwi, m pa wè si nou bagay la byen. M ale m anba yon pye rabi. M tchake rabi a. Ou konn rabi, yon pye bwa ki gen gwo pikan. Li fè yon ti grenn plat. M ale anba yon pye rabi. M tchake pye rabi a. Lè m fin tchake pye rabi a, li gen yon lèt li bay. M ale m pran yon po m mete, m pran demi po lèt rabi. M ale m pase men m anba rabi a, m ranmase yon kantite grenn rabi sèch. Lè m fin ranmase kantite a, m ale m pran yo m al avè yo. Lè m rive m griye grenn rabi yo. Epi m pran lèt rabi a, m vide nan grenn nan, m bat li, m fè l fòm anba. M ale, m pran kasav anmè. Non, m pran manyòk anmè. M graje l, m fè yon pen dou anmè. Epi m pran manba, grenn rabi avèk lèt la. M plake l nan kasav anmè a. Epi m al nan mitan simetyè a. M kanpe sou tèt bawon an. M foure kilòt la sou mwen. Kilòt jèn fi a tou, kilòt sire a, m foure l sou mwen. M foure, m mete soutyen an sou mwen. M mete kòsay la sou mwen. M te pran yon mouchwa, li te renmen mare tèt li, mouchwa nèg barikad kou yo. M te wè li gen yonn, depi l ap bagay, li plwaye, li mare tèt li konsa, li met mouch, li met linèt li, bagay. Konprann, li met ti cheve anlè, bagay, donk bagay sa yo. Li te renmen met mouchwa sa, m jwenn mouchwa a sou tab la bò chanm li an, m pran l. M ale m mare mouchwa a nan tèt mwen, jan li konn fè a. Epi m met de chosèt li m te pran yo nan pye m. Lè m fin mete yo nan pye m, epi rapidman m ale m make non manzè nan yon fèy papye pachemen, epi m mete l nan anba kou m, m plwaye kou m avè l, tankou se yon bavèt yo konn met anba kou timoun. Epi rapidman m lonmen non manzè 7 fwa sou tonm nan, anfas loryan, anfas solèy leve. M lonmen non manzè 7 fwa nan bawon an. Epi m lonmen non manzè 7 fwa anfas solèy kouche. M limen 7 chandèl. Epi rapidman, m di m pral manje pou entèl. M pral bwè pou entèl. Vant mwen pral plen pou entèl. Legliz, tande byen sa m ap di w la. Epi m ale m rale pendou avèk pim. Manba, grenn rabi avèk lèt la, epi m manje. M manje sèt gwo plak. Lè m fin manje yo, rapidman m di kòm se pou ou m te manje, tout efè kasav anmè avèk manba grenn rabi ka fè, o non de Granmèt Dawome, o non de Granmèt Mougounoun, gon dyab ki rele Mougounou. Epi lè m fin di o non de Granmèt Mougounoun, epi rapidman m make epi m ale m bwè. Kisa m bwè? M bwè yon bagay ki rele repiyans. Epi m bwè yon kola repiyans dèyè l. Lè m fin bwè l, epi m bat vant mwen sèt fwa, epi m lonmen non manzè, epi m di m te manje pou entèl, m bwè pou entèl, efè segondè pou entèl, efè primè pou entèl, jiska lamò. M pran mesin sou non manzè. E m pran yon mesin angaje. Lè m fin pran mesin nan, m ale m te gen yon gwo kwiy. M mete pwav, m met jiwòf, m met grenn bwa grate. Epi rapidman m met kabi, epi m bay dife, epi m lage sèl ladan avèk lansan. Pandan l pete, pow! M kanpe sou li, m di tout sa k ap rive m sou rad manzè, y ap rive m fè l sou mwen men se pou manzè. Epi pandan li pete bouuuw tout grenn gaye, kalbas la fann. M di tout sa k ap rive se pou manzè. Ale di piman nou wè m pran, pwav, jiwòf nou wè m pran, kabi, tout sa nou wè m pran m met ansanm yo. Ale di non sèlman m apral ba manzè sida, m ap fè kò l pete boul. M ap fè manzè gen bouton menm nan grenn je. M ap fè tout cheve manzè tonbe nèt. M ap fè tout tèt manzè fè postim. Pase m ap fè manzè ap twalèt maten, midi, swa, m ap fè manzè dezidrate. Li pa gen anyen l ap met nan vant li k ap rete. M ap fè manzè tounen yon resiyòl. Jan li manje manje a pou m bay li konsa. Depi lè m fin pran mesin nan, m fin fè tout degre yo a minwi tapan. Lè l fè inè di maten, m vire m ale, m di, m rele anmwe sekou, m retire tout rad ki te sou mwen yo, m pandye l nan bawon, epi m met bon rad mwen sou mwen, m al lakay mwen. Nan maten, 15 jou manzè gon dyare k pran l. Pandan dyare pran manzè, manzè gon pikotman. Tout kò l ap grate l nèt. Li kòmanse grate. Lè yo rive kot doktè a manzè, doktè bay piki, li bay konprime, li bay siwo. Manzè twalèt pi rèd. Lè pou manzè fè jounen an, manzè pèdi kouraj. Lè pou gen 2 jou, manzè kòmanse fini. Lè pou manzè gon semèn, manzè tounen yon skèlèt. Pase l ap twalèt, l ap twalèt, l ap twalèt. Pase m pran mesin nan, m angaje l sou rad li, m pran tout rad li, m pran mesin nan sou non l. Epi gade, manzè vin rive yon lè, li pa kapab ankò menm. Kounye a manzè vin rive yon lè, kounye a li tounen yon eskèlèt. Po dèyè fini, gwo dèyè a, li pran flit. Li fini. Manzè te gen bèl epòlèt, bèl bagay sa yo, tout ti zo men vin pandye. Lè kounye a, lè doktè remèt manzè, lè y ap vin a manzè lakay li, yo pa ka vin lajounen avè l. Yo vin avè l solèy kouche pou moun pa wè nan ki eta manzè ye. Paske zo figi manzè tounen yon skèlèt. Kounye a manzè rive lè pou l mouri, doktè remèt li. Li tounen yon zo bwagèt. Kounye a mwen menm se anfas bò lakay yo m te konn vin bwè. M kontinye vin bwè. Depi w tande m wè yon frè e sè l ap pase, m ap tire pwen. M di bounda konn pran flit, bèl fanm konn tounen mons. Piga moun vin bat kò yo la, pa gen anyen k serye nan bagay yo. M pran pòz m sou, m ap pale. Legliz m pral di yon bagay. Ou konn poukisa k fè m renmen Bondye? Chak move kou Satan moutre m ki di m depi m fin fè l m fini se lamò m ap tann. Labib demanti m anpil fwa lapè Bondye avè w. La parole de Dieu demanti m an. M pran mesin pwolonje dayè li pa ka kanpe. Pou manzè ta sispann twalèt fò mwen yo ka jwenn mwen pou yo kòche m mwen menm. Fò yo ka konnen se mwen k fè l, fò yo kay kidnape m lakay mwen, pou yo pran m pandye m yon kote kòche m, pou yo pran trip mwen, pou yo pran trip mwen, pou yo mare branch trip pati dèyè mi a pou yo mare l, branch gòj kote sa gòj la pou yo mare l, kounye a pou yo mete l sou yon kote pou l chèch, pou trip mwen vin chèch, chèch tankou son chachè. Depi trip mwen vin chèch tankou son chachè, dyare manzè ap kanpe. Men fò yo kòche m. Son mechanste m fè l menm wi. Sa m fè a m fè l pou manzè mouri. Pase m konnen yo pap ka jwenn mwen pou yo kòche m. M fè l pou manzè mouri menm. Pase li di m krab ak pwason. Sa fè gon bagay ke m ap anseye legliz la. Gade, moutre pitit ou kòman pou l respekte moun. E pa tout moun ou moute sou li. Lapè Bondye avè w. Depi w gon pitit ou wè l malelve, ou wè l soumoun, sa p ap viv lontan. Bat pou moutre pitit ou respè. Avan w eklere, m pa di w pa eklere non frè m, ou ka eklere men eklere avèk respè, tande, avèk limit. E pa sou tout moun pou moute, e pa tout moun pou atake, e pa tout moun pou pran pòz ou eklere sou yo. Gen moun ou rive sou li lavi w tou fin on fwa. Men se pou rezon sa ki fè aswè a, m ap anseye planèt terès la, aprè Bondye, lasajès. Gen moun ki di aprè Bondye, se lajan. Non monchè, lajan pa anyen, sa k te lajan? Lajan se on fatra li ye. Aprè Bondye, se lasajès. Aprè lasajès, w ap bezwen mwayen. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lasajès, Bondye epi lasajès. Paske lè w saj, anpil moun respekte w, anpil moun renmen w, anpil moun ba w valè. Lè pawòl ou verite, ou pa bay manti. Legliz, gen moun la k ap tande m, li respekte w, li renmen w, toutan w bay verite. Depi li dekouvri w nan manti, li rayi w. Se sa fè m ta renmen chak grenn moun la fè efò pou gen verite. Tout sa w di fè l, tout sa w te di bat pou l gen verite. Verite se yon gwo pwen li ye. M pral di yon bagay. Lè manzè rive dènye lè pou l mouri, m prepare m di m pral tèlman bat manzè. M di m ap fè nwit lan lè m fin leve l, lè yo fin, lè li fin mouri antere l. M di m ap vin bat li devan lakay li. Pandan l ap rele anmwe frè y yo, manman y, papa y a nève, a soti m ap pran yo. Paske m ap vin avèk tout kò sosyete m la, pandan m ap kale l nenpòt nèg ki ouvè pòt la m ap pral avè l. M ap pran degi, m ap pran ranje, m ap pran tout bagay. Epi legliz, pandan manzè pral mouri, manzè ap twalèt, kounye a manzè vin rive yon lè, lè l twalèt kounye a li twalèt dlo avèk san. A vle di kounye a pa gen anyen nan kò ankò, kounye a se dlo avèk san, se lè rive nan faz dlo avèk san, doktè di pa gen lechwa, depi w wè moun ap twalèt san avèk dlo, li fini. Legliz tande byen. Papa avèk manman yo pran de rezolisyon. Tifi a di yo konsa, M konnen m ap mouri, m p ap viv. Men rann mwen sèvis. Malgre m konnen se katolik nou ye nou menm. Nou se gran kretyen katolik. Se la nou fè tout afè nou. Men mwen menm rann mwen sèvis. Anvan je m fèmen, rele yon pastè. Fè priye pou mwen, lapè Bondye avè w. Paske m santi m pa gen 2 jou devan m ankò pou m mouri. Paske m santi kouraj mwen pèdi, m pa ka leve, m pa ka fè anyen. Sèl legliz, m pa konn si nou konn viv sa. Nou poko wè kote moun tounen eskèlèt. Eskèlèt, ale di w ka kontwole tout sa k sou li, tout sa k anndan l. Li te gentan rive nan faz sa. Baton pye longè gwosè fil la, zo ponyèt, li fini paske se te yon mechanste. M pral ba w sa k pase. Pandan yo fin, yo voye rele pastè a avèk komite a pou al priye a manzè. Lè yo rive, yo tèlman sezi wè manzè kote l kouche a, li te yon gwo fanm. Manzè vin tounen yon ti toutrèl, yon ti bagay. Manzè tèlman piti, lè l mouri, se yon ti sèkèy piti yo ta mèt, sèkèy long, pase li vin piti zwit, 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 pase se sèlman kakas la, ma ki rete. Mezanmi, moun k ap tande m yo, Bondye vo plis ke tout bagay, tande, lapè Bondye avè w. Bay Bondye enpòtans li, tande, bay Bondye valè, tande, paske te m di w byen, san Bondye lòm ka fin avè w. San Bondye lòm ka fè tout karyè w, tout lavi w pase mal. Si w pa gentan mouri jèn fi, jèn gason, ou ka fè tout vi w ap make pa sou plas san Bondye. Men Labib di avèk Dye. Se sa k fè gen anpil nan nou k pap mouri pòv, gen anpil nan nou k pap mouri jan m te kòmanse a. Gen anpil nan nou lesyèl pral leve an diyite. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Se paske fòmil lan di avèk Dye nous ferons des exploits. M ap wè sa w ta fini. Epi yo fin priye a manzè, lè yo fin priye a manzè. Pandan m ap bwè gwòg mwen deyò a, epi m gade m wè gon staff moun k ap pase. Men m konn pastè a. Mwen gon bann moun avè l, y ap chante kantik depi nan wout, y ap chante, sa k ap di louya! M di vant nou plen bann vòlè. Pase m anba gwòg mwen, mwen, m ap bay sa yo. M ap rilaks mwen, m di vant nou plen bann mantè, bay sa yo. Sa fè mwen, m ta renmen di legliz la sa. Nenpòt sa w ap fè pou Leseyè, fè l ak tout verite. Tande lapè Bondye avè w. Fè l ak tout ou menm, tout verite. Paske 2 Korentyen 5, 17, li di, si m te mantè, m te vòlè, m te blofè, yè, jodi a, pawòl mwen dwe verite. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Pawòl mwen dwe verite, e m dwe mennen yon vi egzanplè. Moun pa gen dwa, sa m te konn fè yè pou y ap dekouvri m ap fè l jodi a. Non, kot chanjman an? Si w pa chanje, ou p ap ka al nan syèl. Non, ou pa di amèn, ou pa dakò, non? Tout si w pa chanje, ou pa pral nan syèl. Sa fè m ta vle tout moun la gon vi, yon vi egzanplè. Yon vi lè moun ap viv ou pou y di wi, ou konvèti tout Tout bon. Tande byen pou m fin aswè. Epi, men kay la, men baz m konn al bwè kleren, m bwè byè, m bwè tout afè m. Epi m tande yo pete yon priyè anndan m. Blow! Depi lè yo pete priyè a, m tande pastè a deklare, Lavi rantre nan kay la jodi a. Epi kè m kase, kow! Epi vant mwen kòmanse bouyi, lapè Bondye avè w. Si e pa mwen ki te fè bagay la, m t ap mouri wi. Paske ou konn kòman Bondye aji. Lè Bondye ap aji, sa yo te fè a, yo tounen y bak. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Lesyèl fè ranvè, ranvèsman. Lesyèl fè ranvèsman. Menm kote misye di lavi rantre nan kay la jodi a. Epi tande, kè m kase kou, vant mwen bouyi, brrr, tankou se yon chodyè dlo k ap bouyi. Epi kote m chita, sa di de pye m mò, kote m chita. M te gon po gwòg nan men m, m depoze l la. M t ap bay blag la, yo di mwen pa pale ankò. M di a m gon bagay m ap swiv. Epi vant m ap bouyi, se brrr. Pandan moun yo ap priye, m gen twalèt. M gen twalèt. Twalèt pran m tou wi. Kon a m mande machann kleren an, pa yon kote pou m twalèt la, li di wi, w mèt antre la dèyè lakay mwen ba yo ka twalèt. Epi m kouri m parèt. Gade, tann dat m ap pale, lè w wè m ap preche, m ap pale anpil la. M ap bay sèvis. M ap bay sèvis. M deboundare nèt. Kote m ye a, m chita gade m ap twalèt. Je m soti, gade. M vin rive yon lè, m santi menm trip mwen. M vle mete deyò. Epi y ap priye anfas la, priye, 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 priye. Se lè nèg yo wè m pa janm soti menm, nèg yo vin, nèg yo di m, sa k pase Manno? M di monchè, vant mwen k ap fè m mal la, bagay sa yo. Nèg yo di, ou ta di nou sa, monchè, ou ta rele moun, bagay sa yo. Kounye a nèg yo fon jan bagay la, pou m mache m vin fèb. M fè deja mwen vin fèb pase pandan m antre anndan la, m gen plizyè, gen nenpòt 2 a 3 zèdtan m pa ka soti. Priyè a fini, yo nèg moun yo ale. M ap twalèt toujou dèyè. Legliz m ap di yon bagay. Kounye a mesye yo pran m y al avè m. Yo fon jan yo mete m sou machin y al avè m. Lè m rive lakay mwen, epi rapidman m wè m kòmanse twalèt pi rèd. M di si m pase nwit lan konsa, m ka pa ouvè jou. M pale a yonn, m pale avèk mesye yo pran m a minwi. Mennen m anba pye rabi m te fè sekrè a. Pase lè yo fè sekrè sa konsa, mwen menm ki fè l la m ka gate l mwen menm. Men pou moun gate sa m fè a, se mwen pou yo jwenn, se trip mwen pou yo met chèch. Ti moso Bondye voye trip mwen chèch anba tè. Lapè Bondye avè w. Si pa t gon, an daprè ou menm, si pa t gon plan mwen m t ap la toujou. Bondye te bezwen m, se tchwe li t ap tchwe m, li te moutre m sa li ta fè m. Men li kite temwayaj la pou m vin bay, nou pa di amèn, nou pa dakò. Pase, men fyèl mwen t ap pete yo, pase, gade, Labib di nan mezi w vann nan, nan godo w vann nan. Menm bagay monchè, gade, gen moun lè yo wè pitit yon moun ap pase mal, olye pou l priye pou pay yo, l ap griyen dan. Oh oh, an pitit moun ap gade w ap ri mal w ap pale l. Oh gade yon ti bouzen non, sa se yon ti chyen li ye, bon ou gen timoun piti w ap fè bagay sa. Ou pral priye mande Bondye padon di Seyè janm konnen fi sa pase mizè ak timoun yo pa kouraj li gaspiye fèl gras non Bondye ap fè paw yo gras tou ou pa di amèn depi ou pran plezi nan pal yo paw yo pral pi mal m foure kòm anba pye rabi a lèm rive m ale m pran manchèt mwen anba rasin rabi a m fouye tè anba rasin nan kounya m pran tè m pran ti gode tè m al avèl lakay mwen m pran 7 fèy rabi chèch Anba pye rabi a, m al avèk tè a, lè m rive avè l, m griye tè a, epi m griye fèy rabi a tou, m pile yo ansanm, epi rapidman, m fè yo chèche. Ou konn sa k pi rèd nan bagay la? Sa m pral di w la pi gwo ri non. Pou yo chache yon chen k nouris pou mwen. Lèt la m ap bezwen. Lèt chen an. Lèt chen an. Kounye a pou yo pran yon gode lèt chen pou mwen. Yon bèl gode lèt chen pou mete l bouyi pou l redui a de twa kiyè. Anpi kounye a pou m lage l nan tè a, m pran barabi avèk fèy yo pou m bat li, m bat li, m bat li, m bat li. Kounye a pou m fè l an fòm don manba tou. An fòm don manba. Èske w konprann sa m ap di w la wi? An fòm don manba. Epi rapidman kounye a la, m pral fè de pen. Pen m pral fè yo, se nan chodyè m ap fè yo avèk farin. M te fè kasav manyòk anmè. Men pou m te fèt sa, m fè l avèk farin. Kounye a m oblije ale m pran farin, m bat yo nan chodyè a bagay sa yo, m fè de bò pen, epi m met tè a anndan l. A tout wòch wi. Pou ap pouse kout dan. Epi manje tout. Lè m fin manje l, epi aprè inèdtan, vant pase a kanpe. Lapè Bondye avè w. Pase mwen m te konn jan pou m gate l, pou mwen m t al gate l. Lè m fin gate l, epi m repran manm mwen. Menm manzè ap mouri kanmenm malgre tou. Oh oh! Lè m soti nan demen, m pran lari, epi m tande yon rimè, m bò machann kleren an, m tounen. Li di m, an e pa m pa wè w bay sa, m di, a monchè, bon vant pase k pran m la. Ti moso m ale wi. M di e ti dam ki te gen sida a. Se sida wi yo di yè. Li di sida, tifi a pa t gen sida non. Li di yon maladi yo te ba tifi a konsa, tifi a pa t gen sida non. Li di depi lè pastè a fin priye ak tifi a, tifi a leve, dyare a kanpe, li pa twalèt ankò. Li di manzè pandan m ap pale avè w la, papa l se zanmi m ye, li tou vin pale ansanm avèk mwen. Li di aktyèlman la jan bagay la ye a, tifi a p ap mouri, lapè Bondye avè w. M di p ap mouri, li di non, li di p ap mouri, li di bon li kanpe, li mache, dyare a kanpe. La li wè doktè, doktè konsilte l, doktè di li santi selil li kòmanse refòme ankò. Legliz, jouk ba manzè 15 jou a, yo vin fon sèvis lakay manzè. Menm staf pastè ki te vin konvèti l la. Papa ak manman oblije konvèti tou. Lè yo vin fè sèvis la, lakay manzè, m di w se te tou pre a, men kle kote m ap bwè kleren m, men kay la anfas lari a. Epi m tande papa a k ap di konsa, entèl pral temwaye sa Bondye fè pou li. Paske se li k pou temwaye grandè Bondye. Epi lè m voye je m gade nan 15 jou, lè manzè vin kanpe sa anba yon gran lakou gen galri, pandan yo kanpe nan lakou a baryè a ouvè, epi tout moun vin tande bagay sa yo, epi manzè kanpe, lè manzè soti, m wè manzè soti figi manzè vin nòmal, je l soti, epi m wè nan 15 jou a sèlman, manzè kòmanse gen ti vyann sou li, lapè Bondye avè w. Sa l ye li rantre, paske pastè a te pwononse yon pawòl ki di lavi rantre nan kay la. Se sa fè m pwononse menm pawòl sa, pawòl òm de Dye sa. M pwononse l kèlkeswa moun la k t ap mouri aswè a, lavi rantre lakay ou aswè a. Lavi rantre nan lopital la aswè a. Lavi rantre nan bitasyon aswè a. Lavi rantre nan kay pay la aswè a. Lavi rantre nan kay palisad la aswè a. Lavi rantre nan bilding nan aswè a. Lavi rantre nan prizon aswè a. O non de Jezi. Kriye mèsi Seyè. Pawòl sa a te sele pa le pouvwa de Dye. Enben manzè di mezanmi m t ap mouri. Li di gon chat ki antre lakay mwen. Kounye a lè li kòmanse temwaye m t ap bwè kleren, m depoze boutèy kleren an, epi m vin kanpe devan baryè a menm jan tout moun kanpe ap tande. Li di gon chat ki antre lakay mwen, epi chat la ap gade l. Li di chat la pran rad mwen, li pran kilòt mwen, li pran tout afè m l al avè yo. Lè papa m wè chat la ap soti, lè moun rele bagay, chat la gentan vole l ale. Li di depi menm jou a nan demen, m gon dyare k pran m, epi bouton pete sou kò m, kò m vin tou nwè jan nou wè m ye la. Li di lamedsin di m se sida m fè e m pa konn kote m jwenn sida paske m pa t lage kò m nan nenpòt bagay, paske m te konn men tèt mwen mye akoz de papa m ki pa t vle nou fè nenpòt bagay, m te pè papa m, gen bagay m pa t konn fè. Dayè moun konn ap rele m kanpe m pa kanpe, bagay sa yo, konn ap tande m fè sida m pa konn kote m jwenn bagay sa. Li di sèlman doktè di fè sida. Li di men, lè m santi m pral mouri, m fè plizyè revelasyon, m reve m nan sèkèy mwen, epi m leve m di papa m ak manman m pou y al chache moun, yon pastè pou vin konvèti m. Li di depi jou m konvèti a, m dòmi, m wè gon pèsonaj ki vini premye jou a li ban m yon piki, lapè Bondye avè w. Epi li fè m kado 3 grenn. Lè li fin ban m 3 grenn yo, li di m ou pa bezwen kraze kò w. M renmen alyans ki fèt la, m ap bon pou temwaye grandè m kote w pase. Lapè Bondye avè w. Li di depi jou swa a, dyare a kanpe. Li di jouk ban m 4 jou a, m di papa m mennen m fè tès. Lè papa m mennen m lopital m fè tès. Lè doktè fè tès la pou mwen li negatif. Lapè Bondye avè w. Li di doktè fè tès li negatif. Yo fè tout tès jeneral, tchèkòp jeneral, negatif. Li di jodi a, li ban m 15 jou, m ap manje, m ap bwè, m pa ka manje anyen. Li di kounye a tout sa m manje ret anndan m. Kounye a m santi m gen fòs pou m temwaye sa Bondye fè pou mwen. Lapè Bondye avè w. Gen nèg k ap te bò kote yo di a manti. M di mesye, se pa manti l ap fè. Nou tout konnen kòman bagay la te ye. Li te malad vre. Sa li di a yon verite. M di l di yon chat al pran rat. Moun nèg yo di kote chat pase al pran rat. Manti kote chat. Pandan se yon chat t ap pran rat papa k ta wè l. Ou konnen gen Ayisyen ki renmen pale bagay yo pa konnen. M di mesye depi w wè yo di w chat la t al pran rat la, chat la t al pran l. Bon se chat la k ap pale monchè. Genlè w pale avè m non. Se chat la k ap pale wi. Gen moun la k ap tande m. Gen moun ou wè k te zanmi w ki vin fè w ènmi. Se Bondye ki te kole l sou ou wi. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gade, gen moun ou wè k ale, kite l ale. Pa flate l. Di l orevwa, di l ba. Manzè ap viv jiskaprezan. Li marye kounye a. Manzè gen, m kwè manzè gen 4 pitit. Manzè se yon gwo dam misyonè. Lapè Bondye avè w. Manzè toujou ap viv. Manzè konnen se mwen ki t ap fè l sa wi. Paske lè m vin konvèti m ap temwaye. M kwaze ak manzè, m di manzè kounye a e kretyèn ou ye? Si m di w se mwen ki t ap touye w, m pa kwè w ap rayi m non paske w gen Bondye bay sa. Li di, non, m pa gen moun nan kè, paske kote Bondye soti avè m nan, li pi bon toujou. Ou va di amèn, ou pa dakò? Li di, Bondye k fò te fè m sa, pou m te ka rele, di pote Jezi ban mwen. Lapè Bondye avè w. Li di, m te ka ap kontanple gwo dèyè m, bèl fòm mwen, m te ka pa janm kretyen. Li di, men lè m santi m pral mouri, m pa vle nanm mwen pèdi, m aksepte Kris. Kris fè m favè, li sove kò m, li sove nanm mwen. Kanpe sou pye w, an nou priye non, nou pral ale, m pral remèt mikwo a.